Wi. Kòman w ye la? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm wi, gras a Dye. Ban m pa janm tande w. Ah, mwen la, ou pa janm tande m. I mean, m sèlman gen yon semèn depi n pa pale, but ou tande mwen. Ok. Right. M panse e nouvo nèg lan ki fè w pa ka pale avèk mwen. Ou panse e paske m jwenn nouvo nèg lan ki fè n pa pale? Girl, no. Se zanmi m ou ye, menm si m ta gen yon nouvo nèg, nouvo nèg sa pa t ap gen zen sa nan men l pou fè m pa ka pale avè l. M konn sa manman, m konn sa. Sa w ap fè la a? Manje m ap manje wi, manje maten. Humm, nèg sa pran swen papa. Yeah girl, l ap pran swen mwen, m konnen. Lè ou fenk vini konsa, ou toujou bezwen pran swen mwen wi. Humm, ok. Ban m wè. Breakfast, breakfast m ap manje men tout devan m nan la. Ou bezwen m montre w? Ok. Ou wè yo? Rete. Bagay gran nèg wi, bagay gran nèg nèt. Yeah. Yeah. Ok. I see you. Oh yeah, se pa bagay malerèz, ou konnen. Ou konnen, ou konn zanmi. Ou konnen nou menm, nou pa gen lajan se vre, but lè n ap aji, nou aji tankou moun ki gen lajan. M konn sa manman, m konn sa, m konn sa. Ou konnen, e konsa nou M kontan tande w wi, premye fwa w rele m. Sa k pase w la? Mwen menm tou, ah, ou konnen, m pa janm tande w. Paske w pa janm tande m? Mwen la sè m nan. Mwen la, m kontan paske w rele m wi. M kontan anpil paske w rele m. Mwen menm tou. Yeah, premye fwa w rele m, men mwen k toujou ap rele w pou m ba w zen. Men bon, m rele m pou w ban m zen. Stop with that. Paske w pa gen zen pou ban mwen? Ou kwè m kwè w? Yeah, w konnen. Ah, antouka, mèsi paske w rele m sè m nan. M pral mwen kontinye manje an, paske w konnen. Yè swa m antre ta, so. Ou konn bagay yo. E sa m wè. Ok. So, m leve bonè maten an, kite m manje ti breakfast la. Al degaje w, manman. Degaje w. Ok, n ap pale pita. Yeah, m ap rele w pita, pa gen pwoblèm. Ok, rele m. Ok, toutalè fè sa w t ap fè, manman. Alright. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou kòl la, ok? Well, m kontan tande w anyway. Bye bye. Ok. Bye. Bye. Ok. Hey guys, pase tcheke video m yo jodi an nan YouTube channel mwen Fanm Fab Fabiola Fab, nou konn sa li ye deja sou Instagram mwen sou Facebook. So m pa ka tann pou m wè n al ban m love lan. Thank you so much. Subscribe and share.